Ebyen cheri, kote ou wè m vin avè w la, se la wi. Dezyèm rankont lan nou te fèt. Se la wi, nou te fin aranje tout bagay yo ki fè m ka gen w jodi a. Alo, alo, mezanmi! Gade jan m kontan wè pitit fi mwen! Ah, mon Dieu, mèsi! Ah, jan m wè figi a fre a, ou pa ka di m non, bagay yo pa bon nan men w. Jan m ta kontan wè pa pitit gason mwen pou n ta chita ansanm la, pou nou ta manje yon bon griyo, pou nou ta griyen dan nou. Ah, Bondye papa! Mwen menm tou manmi m t anvi wè w, m te gen pou m vin ak Lucas but te gon anpechman ki vin pase ki fè l pa avè m la, m panse pwochèn fwa m ap mennen l ba ou. Ou pa di m kouman vi a ye cherie, pale a manman w, manman w renmen konn detay ki genyen, fò w di m kouman bagay yo ye, èske tout bagay mache nan gou Jezi, jan w te swete pou l ye a? Ala kontan m t ap kontan pou w jwenn satisfaksyon. Se fò w toujou rele Jezi nan tout sa w ap fè. Manmi, Lucas nan sans mwen. Jan m te bezwen bagay yo a, e jan sa yo vini. Tout sa e volonte Bondye. Ah, ti kòkòt mwen, mezanmi! Ah, kè m kontan, kè m kontan, kè m kontan. Antouka, Manman w pa kenbe w. Paske li konnen ke koulye a w pa pou kont ou, ou gen a reponn. Donk, yon lòt jou, tankou jodi a, n a rete pi lontan, epi n a gentan fè tout ti zen nou, paske manmi toujou gen zen pou bay pitit li, e pitit la gen zen pou l bay manmi tou, pa vre? Eben manmi m pral ale wi. M pa ka fè anpil tan deyò. Bondye fè w konn tout bagay yo deja, m angaje. Bon, sa w vin fè la menm? M pa konnen zòn sa a, se mwen ki kòmande. Ou vin mande goumen, ou vin atake m? Manman, pa di sa. Mwen jis santi m pou kò m. Mwen, monchè, m bezwen moun pou m bay blag. Epi m tcheke w, e pa anyen non. Ah, ok. M panse se yon lòt bagay ou te vle, wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nou ka pale. Gade non, ou menm, ou bèl ti fanm ou ye wi, ou konn sa? Ou bèl anpil wi, ou jwenn moun di w sa deja? Ok, ok, sa sifi. Sa sifi wi. Dimanch kon la. Anvan marenn vin twouve w la. Li pa bon pou ou non si vin jwenn ou la. E fason la. Bon, ale non freo, pa gen pwoblèm non, paske m gen pou m rankontre tonton an tou, jodi a la wi papa. Degaje w non papa, m kontan w fò. Monchè Lucas, m pap ba w manti. Felisitasyon wi papa, se pi bèl bagay ou te ka fè la wi papa. Monchè ooh, m pap ba w manti monchè, m apresye jès ou fè a anpil wi papa. M gen rezon te kwè nan ou konsa. Wi tonton, pa gen pwoblèm, mèsi anpil wi tonton. Bon, kounya la m pral mennen w ba pitit fi w, pitit fi w e doktè w ankò. Ou nan bon men kounye a papa. Bon, kounye a la dò, apre tout sa ou fin pase la kounye a, lè w kontan la papa, pitit gason m nan men w kounye a, ou pral swanye m pi byen wi, pa vre? Alò, men sa m vin di moun k ap tande, men sa m vin di moun ki anndan legliz, sispann pran plas ki pa pou ou. Ou pa dirijan, chache yon kote w met dèyè w, ba dirijan mikwo a. Ou pa predikatè, chache yon kote met dèyè w, ba predika, avan m ap pale. Mond evanjelik ayisyen, avan m ap pale. Nou fè pale Bondye mal twòp. Fè sa w ka fè avèk gras Bondye ba ou. Amèn pou levanjil, amèn pou tèt mwen, amèn se mizisyen w ye, jwe mizik. Se anseyan w ye, que celui qui enseigne s'attache à son enseignement. Que celui qui préside fasse avec zèle. Chak moun gen plas yo. Pa goumen pou plas. Kay Bondye, chak moun gen plas pa yo. Amèn. Amèn, pèp Bondye. Gen nèg ki pa pastè, m mande w demisyone. Gen nèg ki pa dyak, m mande w pou demisyone. Gen nèg ki pa predikatè, remèt mikwo a, al fè sa Bondye mande w pou fè a. Jezi se nan prezans ou nan mwen pran plezi. Ou konsole m nan tan tristès. Ou se jwa m lajounen e chan mwen lannwit. Ou ban m espwa, sali, richès. Bon bèje mwen tande, mwen va swiv ou. M a mache ak ou pa lafwa. Kenbe men defann mwen, mwen pou toujou. E nan ou m a toujou an jwa.